Hola, migrante. Una hola para todos. Programa conduce Malicha Caldes, Lifet Nelson. Síganos a través de nuestras plataformas: YouTube, Lifet Nelson; Facebook, Nelson Migrantes. Hola, migrante. Una hola para todos, para todos. Zanmi Hola Migrante, gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Se toujou yon plezi pou nou antre lakay ou ansanm avèk emisyon pa w la ki se Hola Migrante e espesyal ribrik e enfòmasyon sou kowonaviris e lòt enfòmasyon ke n ap pataje ansanm avè w ankò. Pa bliye w ap swiv emisyon sa ansanm avèk zanmi w Lifèt Nelson. N ap di w byenvini e rete la pou Bilten de fòmasyon pou jou lendi 20 avril 2020 an nan peyi Chili e kèk enfòmasyon nan peyi Dayiti. Hora Migrante, una hora para todos. Yon lòt fwa nou di w bonjou, bonswa, kenbe fèm, pa lage, pa bliye w ap swiv emisyon pa w la ki se Hola Migrante akonpanye de zanmi w, fanmi w, Lifèt Nelson. Pa bliye emisyon sa pase sou chanèl YouTube Lifèt Nelson e paj Facebook Nelson Migrantes. Ayiti, kowonaviris, jou ki dimanch 19 avril la, Ministè Sante Piblik deklare ke yo genyen 47 ka konfime nan kowonaviris e yo genyen sèlman 3 moun ki mouri, yo genyen 0 geri. Toujou nan peyi Dayiti, n ap anonse w zanmi m, fanmi, ou menm ki se patizan Rony Colin, majistra prensipal komin Kwadèboukè e ke pitit pitit gason l lan ki te pèdi lavi l nan peyi Etazini Damerik jou ki te 13 a rive 14 mas 2020 an arive antere jou ki te samdi 18 avril 2020 an nan peyi Dayiti nan yon tonbo familyal vilaj Rony Colin nan Bon Repo Pòtoprens Ayiti. Toujou sa ki gen a wè avèk Ayisyen, genyen yon atis, yon aktè trè renome ki se Yvenson Thelus di Jeff 3 Wa ki pèdi manman l jou dimanch 19 avril 2020 an selon enfòmasyon nou rekeyi e nou pataje dèy sa ansanm avèk Jeff 3 Wa ki bay anpil plezi nan sinema ayisyen an. N ap kite Ayiti pou nou antre nan peyi Chili. Prezidan Piñera jete desizyon ki te pran pou lekòl te ouvri jou k ap lendi 27 avril 2020 an. Li anonse ke yo pral pran de mezi pou yo wè kisa ki kapab fèt pou lekòl la kapab ouvri an me k ap vini la, men se pral nan yon metòd de pa grad ke lekòl ap kapab ouvri nan peyi Chili paske yo retwouve ke genyen anpil moun ki kontamine, si yo ta ouvri lekòl yo pral kontinye pwopaje maladi kowonaviris la. Pou sa ki genyen a wè avèk kovid 19 nan peyi Chili, yo anrejistre 419 nouvo ka ki vin bay yon total de 10,507 ka konfime de kovid 19 nan peyi Chili e yo anrejistre 6 nouvo moun ki mouri ki vin bay yon total de 139 moun ki deja pèdi lavi yo nan maladi kowonaviris la nan peyi Chili e yo anonse tou genyen 4,676 moun ki deja rekipere. Sou sekretè ministè sante piblik nan peyi Chili an anonse ke genyen 377 moun ki ospitalize, ladan yo genyen 296 ki konekte anba vantilatè mekanik e nan nonb sa yo genyen 92 ladan yo ki nan yon sitiyasyon kritik e li anonse tou genyen 539 vantilatè mekanik ki disponib sou tout teritwa e nenpòt kote yo ta bezwen yo, yo gen posibilite pou yo transpòte yo trè rapid. Li anonse tou genyen yo fè 5178 tès egzamen kowonaviris jou ki di ki te 19 avril 2020 an ki vin bay yon total de 118,827 tès antou yo deja reyalize pandan nonb de tan kowonaviris la fè nan peyi Chili. Zanmi ayisyen, nenpòt kote w ye a, nou envite w pou patisipe ansanm avè nou nan kanpay solidarite ayisyen, ede ayisyen k ap fèt nan vil Temuco nan yon fason pou nou menm pou nou kapab pote kolaborasyon pa nou, sipò pa nou bay kèk moun ki nan yon sitiyasyon difisil nan komin nan. Se vrèman enpòtan, nenpòt kote w ye a, nou envite w 1000 pèso, 2000 pèso, 3000 pèso, 4000 pèso, e valè ou kapab bay la pou nou kapab wè kijan nou kapab ede konpatriyòt yo ki ap pase yon moman difisil anpil nan nou. Nou konnen nan moman sa nou ye a la, yon moun ki te deja p ap travay e ki gen pitit e omwen e an menm tan tou papa pitit la gen dwa pa ansanm avè l, espesyalman manman yo, e ou kapab imajine w nan moman sa kijan moun sa ye ki pa kapab sòti si omwen li te kapab pran yon ti bagay pou li al vann. Nou envite w patisipe ansanm avè nou. Zanmi fanmi ayisyen, frè m sè m yo, se te Nifèt Nelson pou Hola Migrante pou te prezante w bilten denfòmasyon jou lendi 20 avril 2020 an. Se te yon plezi pou m te ansanm avè w. N ap di w n ale babay, n ap wè pou yon lòt emisyon. Tchaw. Hora.